Polis Nasyonal Dayiti a nan tèt kole avèk Lame Dayiti ki jwenn soutyen fòs miltinasyonal ki gen ladan l polisye kenyen yo atake jodi an Vilaj de Dye, madam, mesye. Yon operasyon ki mete plis pase 10 cha blende deyò, madam, mesye, kote ke nou kapab remake l nan videyo sa la. Soti sou wout Bisantnè, nou kapab remake ke anpil cha de gè, anpil cha, yo menm te sou wout lan e preparasyon yo t ap fèt pou ke yo te atake Vilaj de Dye, madam, mesye. Nou konnen prensipal sib li a, se libere pèp sa a de Izo, nou konnen ki se chèf gang nan Vilaj de Dye, madam, mesye. Anpil katouch tire nan ri pave, anpil katouch tire pasi pala. Madam, mesye, n ap envite w swiv san pèdi tan kòman sa te ye nan lari Pòtoprens pou kapab gen yon ide de kijan aksyon yo, yo menm, y ap pase nan kad operasyon sa a ke lapolis nan tèt kole ak lame Dayiti avèk polisye kenyen yo, madam, mesye, ki vini pou yo kapab tante ankò yon fwa retabli lapè nan peyi Dayiti ki li menm genyen tout difikilte n konnen an, tout pwoblèm ensekirite a. Ann swiv.